pran nou vle yon chante. Kanaval sou leve kanpe ak revandikasyon. Mwen yon ti kanaval pou bay moun kouraj la. Evens Création ki pote yon trè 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 bòn mesaj pou nou. Jodi a l ap vin pale m de ki ti aparèy sa. Ou wè ti aparèy sa, ou wè sèlman nou itilize sèlman pou pale sou WhatsApp la. Ou wè ti aparèy sa, m garanti w, anvan rive 2 mwa, 3 mwa, ou te ka fè 2 milyon de goud pou met nan pòch ou e pou w kapab sèvi fanmi w. Ou pral mande kijan, men ou konnen, telefòn sa tèlman entèlijan, men kontni, kreye kontni se pa yon bagay ki difisil ditou non. Men fòk ou pran san w pou travay kontni an. Enstale, mete yon trepye kanpe, mete ti aparèy sa kouche dèyè l konsa. La ou gentan kreye kontni an, konprann? Ou gentan debat yon sijè ki ou panse sosyete ap renmen, konprann? Gade, sa, bon, pou mwa sa la m pral fè premye 100 dola m avèk ti telefòn sa paske gen moun m wè ki itilize l sèlman pou yo pale sou WhatsApp, bouyi zen, mwen menm m chwazi bouyi zen rezo sosyo a pa m nan. M chwazi kreye kontni, de seri pou pòch mwen ka bèl. Paske depi ou wè ou pap travay, ou pa enpòtan imedyatman. Fòk ou itil. Konprann? Itil avan, apre sa ou enpòtan. Ok? Paske sa, ou wè sa? Sa vrèman enpòtan. Telefòn, ya. Ni telefòn, ni Android, Android ou iPhone, m pa konnen. Tou lè de kreye kontni. Bon, m pa konnen. Antoulèka, se yon Android m gen nan men m, m pral montre. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Sa. Wè, sa son Tecno, men m wè tout moun ap imilye telefòn sa, men telefòn sa tèlman enpòtan, men m pa konnen, m pa konnen, men m pa renmen sèvi avè l vre non. Donk, m plis renmen sèvi avè Samsung Galaxy S8, sa paske sa bay bèl imaj, gon jan lè ou rale moun nan bagay. Ki bò m ye? Ki bò m ye? Ayiti! Yeah, yeah, m Ayiti. Ay kreye kontni pou fè kòb, enbesil. Nou pap sispann, si ou vle, nou ka ajoute plis pawòl oswa modifye li pou l pi punch, kisa w panse?